Li lè pou w sispann nan grate tèt lè w bezwen voye lajan ba yon moun. Poukisa? Ebyen nan kesyon voye ak resevwa lajan sou MonCash ak NatCash, la plenitude Comedol MonCash se nimewo 1 an. Rèd, rèd, rèd mèt la! Ou menm ki Sendomeng, si w bezwen vin ajan MonCash, depi w deja gon biznis k ap mache ak pou pi piti 25 mil peso, w ap menm jan avèk nou. Paske nou gen yon ekip solid ki byen detèmine pou ede w fè MonCash ak NatCash epi nou bay tout lòt sèvis yo. Sa k pi bèl la, nou rechaje lòt ajan MonCash ak NatCash tou. N ap fè lajan an mache byen epi n ap fè l vit. Epi nou vann rekalga pou tout konpayi. Nou vann sim, Claro, Altice, Biba, Digicel, Natcom e nou fè ranplasman. Nou ka ede w elaji kont MonCash ou epi nou vann Pappadap la pou la ak anpil lòt ankò. Ou Ayiti, ou vle vin achte Sendomeng men ou pa vle pran risk sikile a anpil lajan sou ou? Ebyen w ap depoze lajan w lan an goud an tout sekirite depi Ayiti, epi w ap vin pran l isit Sendomeng an dola oubyen an peso. Kèlkeswa kantite lajan li ye a, n ap resevwa l pou ou san pwoblèm. Exact le garçon! Lè nou pral legliz, se yon bib pou n kenbe nan men nou, se pa telefòn, paske Bondye pa t voye bib sou Play Store. Ebyen degaje w pase vizite nou, paske nou gen bib kreyòl, fransè, espanyòl epi nou gen Chandesperans ak tout pòch yo. Ou bezwen yon bon pat pou sèvi, yon fason pou dan w toujou briye epi pou l toujou ret an sante, ebyen se kote nou pou w vini. Nou vann Glister ak Sanogyl ak plizyè lòt bon mak de kalite ankò. Epi nou se distribitè konpayi nimewo 1 mond lan nan kesyon pwodui bote. Mesye dam vin fè kò nou bèl! Ekilyeman. Epi nou gen Amway ki se distribitè nimewo 1 nan kesyon pwodui bote, netwayaj ak miltivitamin. Sa vle di, si w gen pwoblèm kadyak, AVC, kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, w ap jwenn pwodui k ap bon pou ou. Nou sèlman nou gen pwodui pou netwayaj, si w ap fè spò, se nan men nou pou vin achte pwoteyin pou gonfle lestomak ou. Nou gen bwason gazez, nou gen bwason alkolik, epi nou gen bon siwo myèl orijinal la ak anpil lòt bagay ankò an gwo e an detay. Nou vann tout kalite mak pafen, tout kalite pri, an detay oubyen an gwo. Bon ak 100 peso sèlman ou santi bon, e si w ta gen 5000 peso menm, ou wè ka w, mezi lajan w, mezi sant ou. Ou leve maten an, ou anvi bwè yon bon kafe lakay, epi a midi manje yon bon ti diri peyi kole ak pwa vèt ak magi djondjon, ebyen pase kote nou, w ap jwenn tout kalite diri yo nèt epi w ap jwenn pitimi. Nou vann bon pèpè, orijinal, an gwo e an detay. Ou anvi yo fil pou ou nan Biden epi w pa gen paspò, paspò w ekspire, ou bezwen vwayaje, ou anvi kite Ayiti epi w pa gen paspò, ebyen a kat elektoral ou pwale? Kit ou Ayiti ou Sendomeng, ou bezwen fè paspò, ou bezwen renouvle paspò, ou bezwen renouvle lisans orijinal ou, kontakte nou. Sa poko anyen la non, nou jere kesyon viza tou wi. Nou resevwa lajan, nou voye lajan sou Zelle pou kèlkeswa kote w ye nan mond lan. Epi w ap jwenn nou nan 2 adrès ki se La Romana nan zòn Pica Piedra, katye 1, pi wo mache ki nan do La Sirena a, oubyen nan tèt Avenida Santa Rosa anfas Universal Seguro a. Pou plis enfòmasyon, ka ekri nou oubyen rele nou sou 829 903 15 16 epi 809 444 47 09. Avèk la plenitude Comedol MonCash, w ap jwenn tout kalite sèvis ki pou fè lavi w pi bèl.